Lavi te mennen m byen lwen, byen lwen de tout sa m renmen. Jan m pasyone de ou, m pa t gen fòs pou m bliye ou. M vle tounen. Pousantaj mwen nan byen wi. Èske m pa t mennen w devan yon avoka lè m t ap di w jere sa? Non, m jis fè w yon rapèl. Se pa ke m di w pa t fè. Patrick! Pandansetan Patrick ap pale byen serye. Patrick santi li ozanj, men jan n ap swiv la, Patrick pwal gen pwoblèm pi devan. Patrick gentan ap reklame chèk, pandansetan Patrick pa konn anyen ki dèyè papye sa yo ke l vin pote bay, pale avèk Samuel ke pou Samuel voye avoka ba li. Sa ke n ap swiv, èske se avoka k pwal dekouvri ke papye yo fo? Oubyen èske se Samuel ki pwal dekouvri ke se fo papye? E si se mesye sa yo ki vin dekouvri se fo papye yo ye? Kesyon ke tout moun ap poze, èske y ap panse ke, èske Samuel ap panse ke se Patrick ki kenbe bon papye yo epi l ba l fo, oubyen l ap panse ke se Woodmin ki fè yon jan ki koz papye yo vini nan men l fo papye? Ebyen n ap swiv pou n wè kòman sa pral pase. Kòm nou wè se Nadia ki koz mesye Grèg yo pa kidnape Willy ankò, sa ke n ap swiv n ap mande èske Nadia p ap tou ale lakay Willy pou Fedna vin pou Nia vin jwenn Nadia lakay Willy ankò. E si Nadia vin jwenn Willy, Nadia lakay Willy, bagay la ap melanje pou Willy. Ebyen m ap envite w pou w jwenn tout pwen sa yo, fòk ou gade tout videyo a. Bonjou, bonswa, byenvni sou chanèl pa w la ki se zanmi w se atis Paul Wiline. Jodi a m retounen bak ak yon lòt videyo pou m ka kontinye rezime pasyon pou ou kote w ap jwenn orijinal videyo sa sou chanèl Fednaelle François. M ap mande w abòne ansanm avèk chanèl la, pataje videyo yo, like yo. E m ap pran yon ti poz avan m ale, m ap mande w abòne ansanm avèk chanèl zanmi w Senatis Paul Wiline pou w kapab toujou rete konekte ansanm avèk. Aprè Nia avèk Chama te fin rankontre Nadia lakay Willy a ebyen aprè Nia pat aksepte okenn konvèsasyon nan bouch Willy paske li wè bagay yo devan zye l. Ebyen nou sonje kòman Chama tap fawouche Willy paske l pa santi li pa wè kote tè dlo sa pral soti pou l al wouze Willy nan lanfè sa paske li wè Willy pa gen sans responsabilite paske ou pa ka jwenn yon moun ki vin mande w yon enfòmasyon pou te tou pran l kòm yon zanmi ebyen Chama pat di anyen. Ebyen nan epizòd sa nou wè kote vrèman nou sonje kòman Nia te tou ale lakay li, li pat aksepte pale ansanm avèk Willy. E lè l te rive nan lari a, li te jwenn ansanm avèk Nadia, Nadia te kache nan yon ti kwen e ke li t ap pale nan telefòn, pran pòz l ap pale nan telefòn e aprè nou wè l te tounen. Ebyen nan epizòd sa, nou wè Willy vini lakay Nia, li vini eksplike Nia kisa k te pase e ki rezon k fè demwazèl la te lakay li. E Nia toujou kanpe tòp paske li pa ka konprann eksplikasyon Willy ap ba li yo paske ou pa ka sèlman jwenn yon moun epi ou tou pran l kòm zanmi w non sèlman sa ou pa doktè Ou pa miss, ou pa anyen nan sante pou moun sa tou pran zanmi, epi depresyon pran l, li pa ka konprann esplikasyon sa. Ebyen, Willy te vle pran tan l pou l te eksplike Nia, men Nia se pa sa k te nan tèt Nia paske Nia wè twòp bagay devan zye l. Ebyen, aprè, vrèman, Nia pa t aksepte tande Willy, li te mande Willy ale lakay, Willy te kontinye ap pale, aprè Willy te ale. Men Nia di yon gwo bagay ke nou menm ki se fanatik Fednaelle François, n ap swiv sou chanèl Fednaelle François pou nou wè lòt epizòd 25 lan, kòman sa pral vini, èske Nia pral di ki sakrifis ke l te fè pou Greg lage Willy. Paske li di si ke w te konnen tout sakrifis ke m te fè pou ou pou te lage, se pa sa w t ap fè. Alò, menm si Nia pa t deyò a, lè Willy te lage, Willy pa t wè Nia an pèsòn, nou gentan konnen si Nia pa t sòti ansanm avèk Greg, Chama te mèt te vini avèk dcpj devan baryè a, li pa t ap ka sòti ansanm avèk Willy paske Greg t ap la. Si ke Samuel pa t ka wetire Greg, se sèl aksyon sa a menm pou Nia te fè pou l te kapab sove Greg. Ebyen, èske kòm rekonpans ke se sa ke Willy pral bay Nia? Èske Nia ap al rankontre Nadia ansanm avèk Willy yon dezyèm fwa? Nou pa konnen. Ebyen, se poutèt sa m tou di nou, rete konekte ansanm avèk chanèl Fednaelle François, pataje videyo yo, like yo, envite 2 3 zanmi vin abòne ansanm avèk chanèl Fednaelle François pou l kapab gen sipò plis moun nan kominote ayisyèn nan. E lè nou fini, toujou vini nou opine sou chanèl zanmi nou Senatis Paul Willine pou nou di kisa nou panse k pral pase nan sa, nan epizòd k ap vini, pwochen epizòd k ap vini an. Ann kontinye. E aprè nou wè Nadia ki fè yon bèl demostrasyon. Malgre l te dèyè Willy, li pa t konn kisa k pral fèt. Men, si Nadia pa t dèyè e Nadia pa t mache anfòm avèk valiz li pou l te fè bèl demostrasyon sa a, nou pa konnen si Nia pa t ap al nan pa t ap al gen dlo nan je ankò paske nou konnen lè Willy nan men Greg Nia pa manje, Nia pa bwè, Nia pa alèz. Donk, nou wè kòman Nadia sove Willy. Ebyen, pandansetan Nadia sove Willy a, nou konnen se sa ke l bezwen. Se sa ke l bezwen pou l fè yon bèl bagay pou l fè Willy atire de li menm. Èske l p ap tou ale lakay Willy pou l al di Willy ke demostrasyon sa ou te tande lè mesye yo te bare w la, se mwen ki te fè l. Donk, pou me sa ke m bezwen, me sa ke m bezwen, fè yon jan pou avanse pi pwòch ke mwen menm, oubyen menm si Willy pa ta vle avanse sou Nadia, nou deja wè Nadia ap bay Willy feeling jis pou ni pou l kapab pran Willy. E nou konnen Willy, Nadia toujou di Willy se bo gason, donk l ap toujou bat pou l pran l nan men. E aprè nou wè vrèman, kòm nou gentan di sa, nou sispèk pwal gen bouyay lakay Willy. Paske Nia ta pral sòti, l ta pral esplike zanmi l an Widiana ki pwoblèm ke l gen, malgre nou konnen Widiana nan mitan baz la se yon trèt li ye paske li zanmi Greg, li zanmi Nia, tandike kiyès mennaj Nia ye, se menm moun ke Widiana te rele Greg li te di l me li pou l tire sou li e pou l te menm tiye l. Ebyen nou wè Nia pran anba trèt. Ebyen li ta pral rankontre l pou l te esplike l pwoblèm ke l gen ansanm avèk relasyon mennaj li. Se le moman ke li wè Willy t ap rele l e li livre si Willy, li tande Willy te gen pwoblèm, se pa t gras Bondye, mesye yo te ka tire sou li. Nou wè l. ap kite al lakay Widiana, l ap ale lakay Willy. An ou menm k ap gade videyo a kite yon kòmantè pou di èske Nia p ap al rankontre Nadia lakay Willy ankò e ke si ke l rankontre ni e Nadia lakay Willy kisa nou panse k pral pase? Ebyen n ap rete konekte pou nou kapab kominike ansanm avèk zanmi nou Senatus Paul Willy. Se te ti rezime sa ke m te pote pou ou, n espere ke n ap kwaze pou yon lòt videyo.